vòl sa, se te vrèman yon vòl ki te trè enpòtan pou mwen. M vin aprann ke m ap fè vòl sa jou avan. So, m te gentan ekri di fanmi m sa ke, oh, men m ap fè vòl lan demen. Men, m te yon ti jan tris paske fanmi m pa t ka nan vòl la avè m. Bienvenue à bord. M fèt Boston e a 2 mwa m rantre Pòtoprens, Ayiti. E se la ke m grandi e kòmanse lekòl. Manman m se moun Gonayiv, e la famille Auguste, e papa m, Edouard Ernest, du Cap-Haïtien. M kite peyi a a 8 an, an 1998, se lè sa m travèse, m al viv an Florid. E m fini lekòl an Florid. Apre sa, m rantre inivèsite, kote m pran, m aprann syans ayewonotik, e se la tou ke m aprann vole. Pou m fè premye vòl mwen an 2008. M konnen nan videyo an m te di 2018, men vrèman se an 2008 ke m fè premye vòl mwen. Sa te vrèman make m epi l te ranfòse motivasyon m. An 2013, m kòmanse travay kòm enstriktè de vòl nan menm lekòl sa a ke m t ap pran kou ladan l lan. E m travay jiska 2015. E apre sa, m deside al nan yon konpayi nan sektè prive, kote ke m te ka fini nonb dè ke m bezwen pou m jwenn lisans k ap pèmèt mwen travay pou yon liy komèsyal. M te nan yon konpayi ki rele Republic Airways, e avan sa, m te nan yon lòt konpayi ki rele Bakersfield Jet Center by Lloyd's Aviation. Chwazi American Airlines paske se konpayi ki gen relasyon avèk Ayiti pou plis ke 50 an. Tout lòt konpayi yo, JetBlue, Spirit, wi, yo fè vòl Ayiti, men yo pa gen menm relasyon ke American Airlines gen avèk Ayiti. Epi ke m di nou, se te toujou rèv mwen ke on jou m ap fè vòl sa ke m sot fè a. M fè l kòm premye ofisye. M toujou gen rèv ke kounye a pou m vin fè l on lòt fwa kòm kapitèn avyon an. M ap fè rès karyè m nan American Airlines. M fèk kòmanse avè yo, m kòmanse an fevriye. M ap gen omwen 30 an avè yo ke m ap kontinye fè vòl, m ap eseye, m ap pran pou m pran grad e pou m vin kapitèn oubyen pou m kòmanse pilote yon pi gwo avyon. Kounye a m pilote Boeing 737 lan. M ta swete yon jou m ka pilote kòm kapitèn Boeing 787. Vòl sa a, se te vrèman yon vòl ki te trè enpòtan pou mwen. M vin aprann ke m ap fè vòl sa a jou avan. So, m te gentan ekri di fanmi m sa ke, oh, men m ap fè vòl lan demen. Men, m te yon ti jan tris paske fanmi m pa t ka nan vòl la avè m. So, m panse yo pa t ap fè eksperyans la avè m. Men, lè m rantre Ayiti, m wè ke se tout peyi a ki vin fè eksperyans sa avè m, e m vrèman pa t atann mwen a sa, men sa vrèman touche kè m, jan peyi a akeyi m nan, jan nou resevwa m nan, jan nou rele m pitit peyi a, sa vrèman, vrèman touche m. M pa t grandi kòmsi pou m te vle nan metye sa a. Se te yon jou, m t al nan fourye, epi m montre yon, kòman di sa, yon manèj ke, epi m te tou renmen sansasyon dèt anlè. So, m t ap chèche yon jan pou m wè ki jan m ka fè, m ka gen sansasyon sa pou tout tan. Ki jan m ka fè, m ka gen sansasyon sa pou tout tan, epi se lè sa m deside, m di, bon, m pral pilòt. M panse se vrèman yon reyisit pou mwen. Si m gen yon mesaj pou m bay jèn yo, sa m ka di, premyèman, sa m ka di, se pou n kirye. Lè m di sa, sa vle di kòmsi pou n poze moun kesyon. Sa vle di pou n kòm chèche sa lemonn genyen pou l ofri nou e eseye de choz nouvo. Se konsa ke ou ka dekouvri yon pasyon ke ou pa t konnen ou te genyen. Ankò, m t ap di ke petèt fòk ou gen disiplin. Paske li p ap fasil, l ap difisil. Men fò travay di, fò fè dilijans, fò fè sakrifis, epi w ap jwenn rezilta kanmenm. Ap toujou gen obstak, men mwen menm, m konfwonte yon pakèt obstak, men m pa kite sa tonbe, m pa lage sa. So, se pa paske, jis paske yon moun di nou non, yon moun di nou nou pa kapab pou n kite sa. Jis fò n kontinye, fò n travay di, epi lè lè w rive, l ap rive. Pou jèn fi yo menm, m ap di fò nou valorize tèt nou, fò nou respekte tèt nou pou lòt moun ka respekte nou, paske lè li lè pou etwal ou briye, se pa kote ou soti kòmsi ki enpòtan, se chemen ou pran an pou rive lòt bò an, se sa ki enpòtan. So, valorize tèt nou. Ou bezwen bon enfo, Passion Info Plus p ap fè w defo. Politik, kilti, sosyal, entèvyou, e menm divètisman. Tout nan Passion Info.